E bonswa tout moun, se Eddy Brisseau. E, ya, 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 kote entwodiksyon, pitit gason mwen? Ay, ay, ay! Alò, m p ap fè l kout. Alò, epi m pral, paske m pral nan travay. Mwen retwouve m ke kòmanse bliye ba yo, m gen kèk jou m pa t fè guided listening. Men, m pral rekòmanse avèk dè seri. Men, jodi a li menm, se yon kesyon ke m pral poze pou m reponn demen nan guided listening. Now, avèk de twa ti nosyon non fonde k ap sikile, m ap oblije fè yon ti klarifikasyon. Tande byen, dèfwa ke mwen fè sa m ta rele yon apwoch entèdisiplinè, pou yon moun fè dè apwoch konsa, kèlkeswa analoji ke moun nan fè a de ou twa disiplin, se l ap oblije gen yon sètèn konpreyansyon nan disiplin done yo. So, dèfwa lè m fè yon analoji avèk de disiplin, oubyen pa egzanp, se de konsèp nan jenetik ki fè m vrèman konprann sa konpa ye. Bon, mwen ekri yon liv depi 2 zan, e ke si nou Google Ti Edi au pays des rites, n ap jwenn li amazon.com, lòt kote sa yo. E sa k vin pase, se ke gen anpil moun ki pa di anyen, dèfwa yo pa konnen, y ap swiv, y ap kreye kad de referans yo avan yo ouvè bouch yo, avan yo pale. Bon, gen de mizisyen tou, ki pa konprann, y aprann. E mwen gen ene mwen ki vrèman, se vrèman de kritik fawouch mwen, yo kritike m, negatif anlè yo pou kritike m, men se frè m yo ye tou, lè m fè yon bagay, yo sipòte sa. So, pwoblèm ki vin genyen, se ke gon pakèt mizisyen ki kite bagay la mache, epi aprè 2, 3 mwa, oubyen, epi kounye a, y ap vini a menm konsèp ke m te entwodui yo, epi y ap di l, tankou se yo menm ki te di l. Men pwoblèm nan, lefèt ke se pa yo menm ki te kreye konsèp la oubyen entwodui konsèp la nan konpa literati la, yo ap kondui piblik la an erè. So, pwoblèm ki genyen, se ke lefèt ke yo pa vle fè dirèk kotasyon, tankou yo di, tankou Eddy Brissot te di, konpa se tèl bagay, tèl bagay, y ap eseye parafraze, men pandan y ap eseye parafraze a, lefèt ke se pa yo menm ki te entwodui konsèp la, epi yo itilize, y ap kondui moun yo a lerè, tankou m di. Pa egzanp, m konn fè dè analoji konsa, epi de tanzantan, ou wè de moun k ap eseye kopye sa m t ap di a, men y ap beat around the bush, tankou yo di an anglè. Pa egzanp, mwen te fè yon analoji konsa. Yon analoji konsa. Let me say that. Melodi, definisyon pou melodi, se definisyon ki konsistan a kisa mizik ye. Se yon gwoup de nòt ki an sekans, ou mete youn a lòt, epi ki agreyab a lorèy. Se sa yon melodi ye. Bon, se pa yon jagon, se oubyen ou sou planèt sa a, oubyen ou pa sou planèt sa a. Now, pitit fi m nan sot di m maten an, di, a di poukisa w ap fè move san konsa a, genlè computer w la, genlè, ou genlè gon digital glitch. Se pou reboot computer w la. Bon, menm la ankò se jagon. Kijan pou manmzèl ta ban m yon sinonim pou reboot? M pa konnen. Yè swa m t ap jwe Manhattan epi gon fanatik ki di m, Brissot, ann fè yon ti selfie. Si m pa konn sa yon selfie ye, se oubyen m la oubyen m pa la, se pa yon kesyon de jagon. Si m vle aprann, m ap aprann. Bon, se menm jan, medsen m pa janm di m, li di m, a Brissot, ou pa gen pwoblèm non, se yon ti virus ou genyen, nou pa ka fè anyen pou sa, you know, n ap kite l mache, se pa yon pwoblèm. Tankou m di, medsen m di, medsen m pa defini virus oubyen bakteri a pou mwen. Si yon moun, se yon bagay senp, men sa se youn nan egzanp yo. Fragent, mwen gen lòt egzanp tou. Si w ap di, ou gen dwa di, a, tankou Eddy Brusseau te bay yon egzanp, that's okay, ou pa bezwen pè di sa. Se menm jan an, tout mizisyen ayisyen, oubyen piblik la tou, te toujou defini konpa tankou se motif tanbou ap jwe, gong la ap jwe, bas la ap jwe, ki konpa dirèk. Mwen ekri yon liv sou sa, mwen di, eksplike sa otreman. Alò, si nou bezwen liv la, n achte l, epi li l, epi n a diskite l avè m. M pa pral plede repete tèt mwen. So, te gen de konsèp ke m te entwodui, ki te, bon, yon pakèt konsèp, men de ladan yo, se te subcomposant and subcomposant. Kounye a la, tout moun kòmanse ap di, ap rale kò yo. Gen yon mizisyen ki di, ah, konpa se tout bagay. Pa fè sa. Konpa pa tout bagay. Lè m di subcomposant mwen menm, li an relasyon de yon estrikti byen detèmine. Si n ap fè kotasyon an, fè l byen. Lè nou fè, lè nou di, ah, youn nan pi gwo pwoblèm ki genyen, se ke m mande, ah, men nou di Skah Shah ap jwe yon diferan konpa, Scorpio ap jwe yon diferan konpa, men kisa k fè yo ansanm? Epi kounye a la, tout moun ap di, oh, se subcomponent yo ye, men se pa sa m di. Mwen di l subcomponent an relasyon de yon bagay espesifik, ke m p ap di la a. E petèt nan li liv la, e moun ki te abitye tande m, eksetera, y ap wè sa. So, pwoblèm ki vin genyen nan akademi mizik lan, gon diskisyon k ap fèt, menm si se yon akademi sou Facebook. Yo mande, enben, ok, n ap pale de subcomposant kounye a la, n ap kopye sa Brusseau di. Men, kisa yon rit ye? So, si ke nou toujou ap di, ti rit sa a Nemours Jean Baptiste kreye a, ti rit, men kisa yon rit ye? Bon, sa pral gen 3 semèn la, oubyen 2 semèn, pèsonn moun pa ka reponn kesyon sa. Se pwoblèm, pwoblèm se paske, pwoblèm nan se paske se pa nou. Si nou pa konprann, nou pa kab itilize de ekspresyon ke mwen di pandan ke m defini kisa konpa a ye. Men, si yo mande nou tou, men si nou di se yon rit li ye, si yo mande nou kisa yon rit ye, nou pa ka reponn ni. So, se paske nou pa vrèman konprann, se pa vrèman nou menm ki defini kisa konpa ye. So, demen, m ap vini pou m defini kisa yon rit ye. M ap eseye, m pral eseye kòmanse fè show a yon lè presiz. Petèt m ap choute demen pou 10 è edmi di maten. Prèske chak jou. 10 è edmi. Si nou panse se yon lòt lè pou m fè l, n a kòmante la. N a kòmante anba videyo a. Now, si ke m ta renmen nou reponn, kisa yon rit ye? Demen m ap bay repons lan. Avan m bay repons lan, m ap fè kite nou fè jounen an ap diskite sa. Now, silvouplè, silvouplè, m konnen yon pakèt nou nan nou ki li nan gwo liv. Pa vin pale fon pakèt zuzu, pale fransè, eksetera, epi nou pa reponn kesyon an. E se yonn nan pwoblèm nou gen nan sosyete a, e nou panse pwoblèm nan, menm nan sa, nou menm ki konn li a, gwo pwoblèm alfabetizasyon as well, si m ka express mwen like that. Pa pale yon pakèt koze, vin pale m de Mozart, mwen mande nou kisa yon rit ye, nou gen dwa pran, mwen menm demen lè m pral reponn kesyon an, m ap pran konpa kòm egzanp. Epi pou m pwouve ke se mwen menm ki defini, vrèman defini kisa konpa ye, se pa, se piga moun ap pran ti pawòl mwen te di, eksetera, eksetera. But anyway, n a wè demen. Meanwhile, m ap raple nou ke liv mwen an, n ap jwenn li nan amazon.com, Ti Edi au pays des rites. Pwogram mwen, premye novanm, m ap jwe nan Antiyèz. M pral fè yon bèl fèt nan Antiyèz, full band, eksetera. Twazyèm bagay m ta renmen nou konnen, pa bliye ke m sòti 7 plak. E 7 plak sa yo, si nou vle, nan 203 650 49 65, m ap delivre nou. 7 plak yo, m mete yo sou yon USB. Mwen ka voye yo pou nou. E nou, pa lapòs, eksetera. Moun ki abitye achte konnen kijan m fè sa. Alò, se te guided listening. Demen m ap vini pou m reponn kisa yon rit ye. Meanwhile, nou gen dwa reponn kesyon an anba post la. Alò, m ap pwofite salye de bon pitit gason m. E yonn se Doktè Ronald Jacques. Se yon avèk yon jwa m rele l pitit gason m, li pi gran pase m. Mwen ba l tit la, se paske se yon moun, se, bon, se youn nan medsen nan kominote a. Bon, yo tout tou fò, gen nèg ki etidye medsin de fwa Ayiti. Lè te gen bon lekòl Ayiti a. Epi gen nèg ki al etidye a Pari. Tout nèg sa yo, se moun ki janti, ekstraòdinè. Bon, as a matter of fact, m ap salye Doktè Dejoie tou nan trak sa ki te manadjè mwen nan dènyèman. Se yon loko, se yon loray. Men, lè l chita la, li p ap menm di w nan ki domèn li ye. E se jan de gon pakèt moun konsa nan kominote a, epi se yo menm ki pa fè bri. Alò, Doktè Ronald Jacques, bòn fèt, pitit gason m. E m ap salye yon lòt zanmi m tou, ki yon lòt gwo fanatik mwen ki pa pote l byen, ki lopital, se Hans Najak. Pitit gason m, n ap kanpe ankò, n ap kanpe ankò. Alò, mèsi tout moun, se te Guided Listening.